Bonjou, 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 kòman nou ye fanatik mwen yo? E avan mwen antre nan videyo e depòtasyon Mathias e Jovic la, e gade ti videyo sa pou mwen, gade ti videyo sa avan, gade ti videyo sa avan. Ok. Yo pran yo nan lè a. E dwa de nèg sa yo ye. Y ap pran nou, mesye, y ap pran nou, nou pa bezwen desann, y ap pran nou. Li sav ki jan desann. ¡Ey! ¡Para la escalera! Dile por la escalera, dile que por la ventana, por la ventana, por la ventana que bajen. Cuidado. Martin p ap tire yo desann, li pa ka tire yo. Li pa ka tire yo desann, y ap pran nan pye, y ap pran nan pye. Yo pran, yo pran, yo pran. Gade. Esa quieren con Misye ap sove li, misye ap sove. Lage kò, lage kò, lage kò, lage kò. Y ap pran, y ap pran, y ap pran, y ap pran, y ap pran. Voye kò atè, voye kò atè, ou mèt vole la, vole la. Lage kò yo pou yo desann. ¡Ay, coño! Pero así no la agarran. El diablo, coño. Kouri, kouri, yo pran nou, yo pran nou. Corre, corre. Es mentira. Misye poze l la. Gen yon videyo k ap sikile sou rezo yo ke imigrasyon dominiken ta depòte Mathias. E kite m di nou, se bon, se randevou a k ap gen enfòmasyon sa a. Yo pran Mathias depi mèkredi aprè midi. Oh! Depi mèkredi, Mathias anba kòd? Wi. Bon, m p ap di anba kòd non, yo, yo. Non, lè n di anba kòd, pa bliye depi se imigrasyon, men menm jan avèk isit la la, ann di ke mwen menm se yon sitwayen ameriken, m pa, menm si ta gen pwoblèm sa, m p ap nan pwoblèm sa yo ankò, men e nou konn gen frè nou, sè nou, yo mete nan konm. Lè w nan konm, se anba kòd ou ye. Konm se prizon imigrasyon. Wi, toutafè. Toutafè. E mèkredi, Mathias anba kòd. Se pa sèlman Mathias, se Jovic, yon jèn komedyen tou ke yo pran a tout misye. Men kite m di w, kite m di nou mesye, se pa imigrasyon ki pran nèg yo an swa, se lapolis. Paske gen yon lòd ke tout polisye jwenn depi yo jwenn Ayisyen e depi yo pa gen pyès, arete yo mete nan komisarya. Answit rele imigrasyon pran yo. Men ti mesye yo tap choute video funny, m pa konn si se feyton ke yo gen an kou men yo tap choute epi lapolis te debake sou yo daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou de yon pwòch e komedyen yo, yo arete nèg yo paske nèg yo genlè pat gen pyès. Yo te vin fè entèvansyon pou Mathias pandan l nan komisarya. Bon, malerezman, moun ki t ap vin fè l la pa vin alè. Santo Domingo oubyen nan zòn kote kwatèl yo ye, lè m di kwatèl, m di komisarya yo, se chak swa, 8 è di swa. Atansyon, atansyon, mo sa nou konnen l byen, kwatèl la. Wi. Chak swa, chak swa, imigrasyon oubyen machin imigrasyon toujou vin pran Ayisyen nan komisarya yo. pou yo desann avè yo sou fwontyè a. E se lè yo ap soti nan komisarya yo, fon ti pase nan kèk zòn oubyen yo kanpe devan kèk kote yo konnen ka gen Ayisyen k ap antre, oudimwens ka gen Ayisyen k sot fè makèt, epi yo ka met men sou yo, yo mande yo pyès, depi yo pa genyen, y ale. Yo pran yo, yo desann avè yo. Donk, nan menm mèkredi swa sa, Matyas, yo te tou desann avè l nan yon zòn ki rele Ayina. Ayina se yon vil ki tou prè fwontyè e se la a yo vin pran tout migran ki ilegal yo. Ann di 99 pousan nan yo se Ayisyen. Epi nan demen maten, yo al avè yo sou fwontyè, keseswa Jimanni oubyen Elias Pin. Donk, daprè enfòmasyon ke n genyen, yo te ap lage Matyas nan menm sware a. Yo te di non, Matyas di non, se li pa ka lage san lòt moun k avè l la, ki se Chòvik, jèn komedyen an. Epi yo tou desann a nèg yo. Atan, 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 atan. Sanble Matyas panse se an Ayiti li ye. Non, atansyon, atansyon, se pa kesyon an Ayiti. Atan, atan, fin tande sa m ap di w la byen. Si nèg la gon zanmi avè l, si m avè w anba, yo, ou vle fin tande, ou vle fin tande sa m ap di w la byen? M ap tande. Si mwen menm avè w, si mwen menm avè w, non, ou deja, non, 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 ou deja misye t ap mande rete. Non, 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 fin tande, fin tande. Si mwen menm avè w nan machin la, yo rete m, yo pran m, ou deja konnen se Ozetazini w ye, se yon peyi ki avanse, premye bagay w ap fè, w ap kite yo ale avè m, ou p ap janm ka fè obstak a desizyon lapolis, ou pral rele John Toussaint pou al travay. Pa bliye, se pa an Ayiti w ye, se enfliyans, paske gon ti enfliyans politik ki vin mete w deyò nan yon prizon, ou di mwen se Sendomeng ou ka toujou bay yon ti kòb, aprè pou w di ke w p ap sòti san entèl non. Men ou, m on ti jan. Ou ka toujou ale. Ou nan yon lòt zòn la wi. Ou ka toujou ale, ou ka toujou sòti. Mentenan, ou pral itilize menm enfliyans sa a moun yo te mete pou ou a, ou pral mete fòs ladan l pou al retire lòt lan. Pa bliye, pa bliye se pa an Ayiti. Non, non, petèt li ka fè yon lòt kalkil. Si l konnen ke papye l nòmal, se yo jis, tande, yo jis pran l nan moman kote ke l pa gen pyès pou idantifye l. Men olye ke l kite yo voye lòt zanmi a ale, l konnen li menm li ka toujou tounen, li ka toujou tounen, si se pyès yo pa gen, yo deside al ansanm. Olye ke pou yo lage l kòmsi pou voye lòt nèg ale pandan ke yo t ap choute moun, yo gen pwojè ansanm. Ok, ok. E mentnan, Bachelet, Mathias deside rete, e se sa k ap pral mennen l ann Ayiti. Wi, se sa k ap pral fè l rive sou fwontyè. Donk, videyo ki ap sikile sou tout rezo yo. Kite m di w, Venus avèk Didi, tout moun k ap gade, tande nou la, lè m gen enfòmasyon an, yo rele m, epi gen 5 moun ke m konfime avè l, nan yon lòt ti gwoup WhatsApp ke n gen isit la, ki gen de twa moun nan kominote a ki kredib, epi y ap pale de sa. M pa t vle fè twit, e m pa t vle rele pyès lòt jounalis, dekwa pou bagay la pa te lage oubyen ou konnen Mathias se yon atis ki trè koni pou bagay la pa t fè tole l fè jodi a la. Donk piske videyo a lage e m te gentan gen anpil enfòmasyon, m di bon kounye a si randevou rele m oubyen si m ap pale de sa k pase a, ke m ka di de kwa ki mennen egzakteman. Ou fè egzakteman sa ou sipoze fè a, pa bliye nan metye sa se pa ke ou oblije premye moun nan non. Bravo, bravo Bachelet. Ou oblije, lè w bay enfòmasyon an, ou bay enfòmasyon an, bòn enfòmasyon. Se pa ke kòmsi se ou menm ki pral bay li avan. Ok, e mentenan, nan tout sa ki t ap pase la yo, èske Mathias genyen papye? Èske l genyen viza? E kite m di w, bon, sa m pral di la l p ap yon sekrè pou pyès moun. E si genyen 500, ann di, si gen 100 imigran ki an Repiblik Dominikèn, e 100 moun ki imigre isit la, la an Repiblik Dominikèn, ki gen viza, lè m di ki gen viza, ki konn abitye tcheke, yo vin rive yon moman, yo santi yo about, yo pa menm desann, jiskaske viza a fini. M pa konnen egzakteman pou Mathias si li gen papye, lè m di si li gen papye a, nou konnen Mathias pa rezide, Èske l te renouvle viza? Nou pa konnen. Èske misye te fè azil politik la tou? Bon, e youn nan moun ki gen azil politik ke tout moun konnen, se ansyen majistra Youri Chevry ki mande azil. Men pou Mathias, nou pa gen enfòmasyon sa a. Mathias kòm yon senp migran menm jan ak tout lòt migran tankou mwen menm, tankou lòt migran ki genyen isit la. Ban m ba nou enfòmasyon ke n pa t konnen. Gon gwo, m p ap di yon gwo, gon yon jounalis parèy mwen ki isit la, ki gen cho tou. E si misye pa t kouri voye paspò l pou n met viza pou li, l t ap nan menm ti cho Matyas la. Petèt. Sa k pase? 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 Li te ka, imigrasyon te ka pran l tou. Kòman, kòman sa? Èske misye te nan, Èske misye te nan espas la? Te nan zòn? Non, li pa t nan espas la. Non, non, li pa t nan zòn nan, men li menm tou, li ap konnen menm sò avèk Ayisyen ki ilegal. Misye pa gen viza. Misye pa gen viza. Non, li pa gen viza. Ok. Bon, se yon frè jounalis, nou oblije kenbe l antre nou. Wè, nou kenbe l. Men, Didi, ou konn sa ki deranje m? Si m pa gen viza, si m konnen m pa legal, poukisa m ap fè gwo nèg anndan yon kwatèl? Kòman gwo nèg la? M pa konprann. Se ki gwo nèg? Yo lage w pou di ke w ap rete tann ou pa prale sann lòt. Se yon moun ki legal ki ka fè tout sa yo. Men m pa konprann lè w di se pa kesyon de gwo nèg. Yo arete m la a, ok, si m di m deside bon m pa prale san ou, fò m tann ou pou n ale. Ki gwo nèg ki genyen nan sa la a? Ok, bon pa gen pwoblèm. Bon, e. Nèg la gen pwojè ansanm. Mentnan, mentnan, sè e ki sitiyasyon atis lan la lè w chèche e kèk enfòmasyon, Bachelet? E Venus, kite m di nou, mesye, depi yo depòte w 8 è di maten e midi 2 zè ou gentan tounen. Se sa tout Ayisyen di dominiken yo. Yo menm fè, yo menm fè ti videyo avè l, e nan moman n ap pale la, ta sanble e atis la gentan remonte a tout lòt jèn komedyen an. Ta sanble. Ok, sa vle di, te genyen, nan peryòd ki te konn gen counter, te genyen de batiman, lè yo ap pran moun yo pou yo mennen yo dans les îles Bahamas, pou yo mennen yo dans les îles Turques, e yo te konn rele vwayaj sa yo vire won. Vire won an, nèg la òganize vwayaj la, se annik rive bò yon zile, lage tout moun, epi misye retounen ak bato l byen rapid, li vin pran moun ankò. Rele sa vire won, cela veut dire, se yon sòt de vire won li ta ye pou l'artiste Mathias, plus de peur que de mal. Wi, plus de peur que de mal. Yon ti vire won, e ta sanble atis la oubyen komedyen an gentan remonte ankò. E isit la, depi w ilegal, yo pa bezwen konn si w atis. Kite m di w gen anpil lòt atis tou ki nan vil la tou ki yon ti jan. Misye gentan tounen? Vire won. Ah men ok, e sa m t ap di w. Nèg la konnen egzakteman kòman sa ye. L ap pral ansanm avè w. Bon m bay moun yon lòt anekdòt ankò. Dans les îles Bahamas, m konnen gen yon bann nèg Bahamas, yon bann nèg Pòdepè k ap tande m la. Lè nèg yo nan. Ou pa ka di nèg Pòdepè, ou pa ka stigmatize moun. Ok, ok, je m'excuse, je m'excuse. Gen anpil Ayisyen ki, je m'excuse, jiska tè, mes frères et du Nord-Ouest, paske se frè m nou ye, se nèg Pòdepè m ye. Lè nèg yo nan prizon Bahamas, pandan Leta Bahamas ap planifye pou voye nèg yo tounen, gen yon bato ki gentan òganize anndan prizon an, mèt bato a gentan touche anndan prizon an. E nòmal, se konsa l se konsa l te toujou ye. Cela veut dire, m panse ke peyi etranje yo fenk kòmanse pa ka jwenn bout non. Bon bagay, bon bagay, bravo a Mathias ki fè vire won an, misye gentan retounen lakay li. Men nou pral pase videyo a la rapid vit e Bachelè pou moun ki pa te wè li, zanmi ki sou YouTube, ki chita lakay yo, ki antre sot travay. Gen anpil moun tou ki te kontan, ki te kontan, gen moun ki just te ret tann. Bon, e mwen yon ti jan te, mwen yon ti jan te twouble nan sa m t ap gade a, piske m ap mande tèt mwen, èske pèp la ap bat bravo paske e se atis la yo wè oubyen y ap bat bravo paske yo depòte Matyas? M pa t konprann e m pa t konprann bravo a. Bravo a, e li yon ti jan te nwi m, m jis ap chache konprann, m pa konnen. Ann gade pou n wè e jan yo menm yo t ap aplodi Matyas. Kijan Matyas te al fè vire won Ayiti? M pa konprann, mwen m pa konprann. Se nèg yo k ap desann. Ok, m kontan. La se petèt kontan ou kontan wè atis la. Paske Ayisyen se moun ki gen bon kè. Se kontan ou te kontan wè atis la. W ap gade Matyas ki te gen yon fyète tou. Egzakteman. E jan piblik lan te akeyi l nan fwontyè a. Ok Bachelè, e nou jwe videyo a pou zanmi yo, e yo gon ide de, ben, men nou pa t wè Chovy non, èske Chovy te gentan fè vire won an? Bon, yo pa t. Nan videyo a m pa wè, m pa wè Chovy. Chovy petèt tap. Gen yon moun ki mare tèt li. Oh, ok. Gen yon moun ki mare tèt li. Ok. Ya, ta sanble se misye men Matyas te oblije kite tout moun paske tout moun te gentan konnen e bagay la te gentan pale nan kominote a. Poto gen videyo ki sikile men plizyè gwoup WhatsApp tap di yo pran entèl, yo pran entèl, yo pran entèl. E nan menm sware a, m tap eseye rele yon moun ki pwòch misye ki te gentan desann anba a. Li di m li pap ka pale avè m. Bon, se yon pawòl, paske se yon jounalis ki mande l sa k pase. Li te ka panse se yon views ke m pral kouri fè rapid rapid. W ap pale de, w ap pale de ki moun? Yon moun ki nan ekip Matyas ki zanmi m. Alò, ke m konnen, ke m konnen, ke n konn pale ansanm. Ok. Bon, e mwen menm, mwen menm, mwen menm Bachelè, m pral mande moun yo anpil pridans, paske aprè Wo Komisarya Refijye yo nan l'ONU te fè de rekòmandasyon a gouvènman ameriken an, ak gouvènman dominiken an rapid, prezidan dominiken an li ta pral monte o kreno e pou l te kapab bay yon repons fòmèl a Wo Komisarya dè Refijye nan l'ONU sou dosye sa e rapid misye ta pral entansifye anpil arestasyon. Se nan sans sa ou wè lapolis jodi a la e lame gen dwa poze moun kesyon sou kesyon de papye. E m ap mande nou anpil pridans. E si n pa vrèman gen yon bezwen de yon zòn a yon lòt pa sòti. Paske nan moman sa la, prezidan Abinader, misye pa nan, pa vle jwe avèk Ayisyen yo, pa le fè ke Wo Komisarya pou lè Refijye de l'ONU te pale konsa. E sa nou ap viv la, nou pral viv li pou plizyè semèn. E se sèlman, se sèlman gouvènman ameriken kapab mande misye mete yon ola, ou di mwens lè l pa gen enèji ankò, paske l ap toujou ka gen enèji lè li mete an branl tout fòs legal yo, lè sa l ap pi fasil pou arete nou. Si lapolis an branl, paske lapolis pa t gen dwa mande w papye, si lame an branl, l ap trè fasil pou yo kapab arete nou, ou tande sa w di la, e yo fè arimaj pou yo fè arimaj nan lari an, epi imigrasyon li trè fasil chak maten li pase tcheke pou l mande si pa gen anyen pou li.